vin achte. E Martine pa vann misye. Yo, ba li la, rete la menm la. Kòm m tande yon moun la. M vin achte. Wi, sa w vle baz? Vann mwen sak di. Lè nèg la wè m gen tiyo la, l ap mande m sak di. W ap vin pase m nan betiz menm. Sa w te vle la menm? Ben vann mwen yon ba tiyo. Monchè, ba tiyo a vann 20 000 pèsonèl. Se vre kounya la. Vann mwen yon silikòn an. Kòb ou vann silikòn an? 15 000 pèso, frè. Oh. Kòman w fè monte bagay yo konsa? Se ou k vann pi chè bò isi a? Frè m, kòman w vle konprann mwen? Depi an desanm w achte kredi nan men m, menm nan mwa mas. Hein? Si kòb la te nan men m, m t ap gentan fè benefis tout jou menm. Sinon, al chèche l yon lòt kote, frè m. Fin avè w, al chèche l yon lòt kote. M pa vann kredi. Pa de kredi. Se konsa w trete kliyan yo? M pa konnen, fò kliyan mwen mache ak mi an. Men depi jounen la m pa vann anyen. Gade bouch mwen. Ale, ale, ale frè m. Mèsi. Menm si m pa peye w kounye a, men m ap peye w yon jou kanmenm. Nèg pa de kredi, gade pa wè nan papòt la, pa de kredi. Ebyen ok, mèsi. Dakò frè m. Bòn chans.